Oh, oh, Kabèday. An gwo joudalis. Sa k pase menm? A m pa sou san m la. Sa k genyen ki fè w pa sou san w? Travay non, gwo joudalis. Travay, ki travay m pral fè w jwenn nan? Bon, nan chak travay ou yo pa janm ka rete ap revoke w. Men m pa ka rete la pou m pa leve ni lejè ni lou, mezanmi. A ben, e pa pwoblèm pa nou. Bon, ou, kèlkeswa travay yo pran la, ou p ap fè yon semèn, ou p ap fè 2 semèn ladann, y ap gentan revoke w. Ou te nan yon bon ti travay la, nan yon bon ti restoran sou Las Americas la, ou kite yo revoke w. MS Restaurant? Wi. E men ti restoran sa, li fè bon ti manje vre. Men la m pa t fè anyen non, yo revoke m pou ryen. Kòman pou ryen an? Yo pa ka revoke w pou ryen, Kapèdi. Gon bagay ki pase kanmenm, monchè. Kòman yo ta fè revoke w pou ryen an? On maten m al travay, yo te di yo t ap chanje m, yo t ap chanje m grad, yo t ap mete, chanje m pòs, mete m pi gwo. Ok, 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 ok. Kounya, yo t ap mete m sèvè nan restoran an. Kounya, premye pla manje yo ban mwen, yo ban mwen, ti dam nan ban m manje a, li di m tap 4. Ok. Kounya, lè m al sou tab 4 la, m te wè te gen de moun ki te chita la. Kounya, e sa k fè m al manje manje a sou tab 5. Men poukisa yo revoke m nan? Paske m manje yon manje sou tab 5. Men yo pa t voye w al manje manje, yo te voye w al sèvi tab 4, Kapèday. E te pou m, lè sèvè a, yo sèvi w oubyen ou k sèvi moun? A Kapèdi, monchè, yo voye w al sèvi tab 4 ou menm w al manje manje a sou tab 5. Ebyen pou sa yo revoke m nan? Pou sa menm yo revoke w. Oh, bèl revokasyon. MS Bar Restaurant se restoran ayisyen ki fè pi bon manje nan zòn nan. Nou nan zòn Las Americas, kilomèt 12 nan rantre Lajave a. Fasil pou rive, fasil pou manje, fasil pou peye. Pou tout enfòmasyon avèk livrezon, kontakte nou nan 8 29 479 55 42. MS Bar Restaurant, si w pa ka vini, nou menm nou ka ale. MS Bar Restaurant, ou vrèman vrèman.